sèvi Bondye yo gen pou rete la, pou yo mouri avè m la. Paske se Bondye n ap chache. Se pa ase. Poukisa lè nou rive nan jijman an, yo mande ki lòt bagay, ki lòt pwoblèm? Li apèn temwanye, li di anyen li pa konnen. Men se li di anyen. Se sèl wi a. Bondye beni legliz. Men wi a, poukisa nou fè l? Pou laglwa de Dye. Bondye beni legliz la. Kit wi a te byen fèt, kit li te mal fèt, pou laglwa de, pou laglwa de Dye. Èske legliz la avè m? Bondye beni legliz la. Èske nou la nan Pyè, 1 Pyè 21, 1 Pyè premye vèsè 21, li fini? Nan ki dènye vèsè nou te fini? Li di, nan dènye vèsè nou te fini an, li di, li di, Se pa t pwofèt yo ki te konn pale, okontrè se Bondye ki te di pwofèt yo sa pou yo di. E sa k fè ou menm, lè w ap pale, si Lespri Bondye di w sa pou w di, epi l a di w sa pou w di. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. Di glwa a Dye. Pa pale. Anpil fwa yo pale w mal w al poze kesyon. Ou pa kretyen. Ou pa gen Sentespri. Si w te gen Sentespri ou t ap pran pi ba w. Ou t ap pran pi ba w. E m vle di legliz la sa. M vle di legliz la sa. M vle di w sa. E sa fè nou pral pa, nou pral, nou gon, nou gon, nou gon, nou gon etid pou nou fè sou sa avèk les membres de l'église. Le mystère des sorts. Paske masonlòj yo itilize Bib la twòp sou nou. Nou menm anpil fwa, nou pito nou kite legliz la nan bòkò. On moun nwi w twòp ou pran sòm ou li nan bouda l. Ou chase l. Non. Wi. On dyab ap anmède w, ou li sòm nan dèyè l. Se on dyab li ye. E pa nan dèyè frè w ou pral li sòm nan. Non. E pa nan dèyè sè w ou pral li sòm nan. Non. Men dyab ap anmède w, ou gon sòm pou li pou w chase l. Pou l al pann tèt li nan labim. Èske legliz la tande sa? Hein? Nou gen pou n pase nan mistè dè sòm avèk lè manm de legliz. Keseswa dyab k ap anmède w, depi dyab la anmède w twòp, ou pa ka dòmi, ou rale sòm ou, ou tire nan bouda l. Gen moun nan legliz k ap konsilte divinò, paske w pa gen Bondye, e Bib la w gen nan men w lan. Bib la pa majik non, men Bib la la pou ou jwenn repo avèk dyab k ap anmède w la. Èske legliz la tande sa? Èske legliz la la? Ok. Lè pwofèt yo te konn pale, n ap pale de Lespri bon, de Sentespri Bondye, de Lespri Bondye la. Ak 13, il appelé au ministère. Ak 13, vèsè 2. Ak 13, vèsè 2. Yon jou yo t ap fè sèvis pou Bondye. Yo t ap fè jèn lè Sentespri a di yo. Mete Barnabas ak Sòl apa pou mwen. Mete Barnabas ak Sòl apa pou mwen, pou yo fè travay mwen chwazi pou yo fè a. Trè byen sa. Lè sa a, yo fè jèn. Yo fè jèn. Yo lapriyè. Yo mete men sou tèt Barnabas ak Sòl. Epi yo kite yo ale. Epi yo kite yo ale. Ɛhɛ. Se konsa Sentespri te voye Barnabas ak Sòl nan misyon. Se konsa Sentespri a voye ba moun pa ay nan misyon chanèlman. Men moun ay nan misyon lè Sentespri Bondye vo. E lè w pral fè yon misyon fòk Sentespri a pa pale. Kisa w pral fè nan misyon an? Ki direksyon kote w prale a? Paske lè Jezi voye mesye yo an misyon, Pandan Jezi gade kot mesye yo prale a, li wè Satan ap sot nan syèl la tonbe atè. Tande koze wi. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. Ebyen, Sentespri Bondye di, chwazi Pòl e kiyès yo te chwazi? Banabas avèk kiyès? Avèk Sòl. Poukisa? Pou voye yo an misyon. Ou wè ki travay Sentespri a? Sentespri Bondye pap kite nenpòt moun ay nan misyon. E lè nou pral fon misyon, dyab la prepare ap tann nou nan misyon an. Kisa dyab la ye fè? Dyab yo prepare ay tann disip yo nan, enben lè mesye yo te rive, poutèt Jezi te sou latè ansanm ak mesye yo, enben lè gade, epi mesye yo kòmanse chase dyab. Yo kòmanse geri moun malad, bwate, avèg wè. Epi lè mesye ap tounen yo pran ri, yo kontan. Bondye beni legliz la. E se menm epòk la, Jezi te di, mesye, nou pa bezwen ap ri. Ri pito dèske non nou ekri nan kaye syèl la. Se pa demon k pou kouri devan w lan pou w ri. Èske legliz la la? Se pa maladi w gen ri a pou w ri. Men ri pito dèske non ekri nan kaye. Bondye beni legliz la. Ann di glwa a Dye. Nou te fini lekti a? Ann ale. Y ay nan peyi Selesi. Y ay nan peyi Selesi. Antan yo la, yo pran yon batiman pou Lakip. Lè yo rive Salamin, yo tounen anonse pawòl Bondye a. Yo anonse pawòl Bondye a. Pawòl Bondye a nan sinagòg. Nan sinagòg yo. Yo te gen Jan Mak avèk yo pou ede yo. Pou ede yo. Levanjil la, ki sa li ye? Li bezwen pou gen moun pou ede yo. Levanjil la pa ka fèt sèl pastè Renan. E sa m ap di w la wi. Levanjil la, men se moun ki gen Sentespri k ale do nan levanjil la. K ap konnen travay yo, m pa di w sa mwen. Fò m di w sa, ebyen, m pa t konnen bagay konsa. Se gade m gade, m wè lajan parèt, lavi m gade m gade, m wè galon gaz antre. Sentespri a fè mesye yo ede m nan batay la. Se sa m ap di w la a. Sa vle di, se yon kesyon de Sentespri, se pa yon kesyon de chanalite, se pa yon kesyon de pale anpil, men se yon kesyon de Sentespri. Ann ale. Yo travèse tout lil la nèt. Yo travèse tout lil la nèt. Pa Kòs. Rive la, yo jwenn yon majisyen. Yo jwenn yon majisyen la. Yo te rele Bajezi. Yo, yon majisyen ki rele Bajezi. Tande wi! Ki yon majisyen ki rele Bajezi. Se te yon Jwif ki te pran pòz pwofèt li. Se te yon Jwif ki te pran pòz pwofèt li. Tankou w wè gen moun sou latè ki pran pòz pwofèt. A yon demon ke yo gen nan yo menm, men yo pa pwofèt vre. Èske legliz la tande sa? Men ou menm ki gen Lespri Bondye nan ou, ou pral vin dekouvri l ke l pa yon, se yon fo pwofèt li ye, ke l pa bon. W ap gade an Sendomeng, nan tout peyi a gen fo pwofèt. Ann ale. Li te konsanmi ak Sèjiyis Polis, chèf vil la. Sèjiyis Polis la te yon nonm lespri. Tande sa. Li te rele Banabas ak Sòl paske li te vle tande pawòl Bondye a. E menm mo, menm nèg la ki te pran pòz pwofèt li a. Ɛhɛn. Ɛhɛn. Ann ale, ann ale, mwen kontinye, m konprann. M konprann kote w ye. Ann ale. Men, Elimas se te nonm majisyen an. E, oke, trè byen sa. Ɛhɛn. Ɛhɛn. K ap kenbe tèt ak yo. Wi. Li t ap chache detounen gouvènè a pou l pa t kwè. Wi, pou l pa t kwè nan pawòl Bondye. Men Sòl, yo te rele Pòl tou, anba pouvwa Sentespri, fiske je l sou majisyen an. Pandan Pòl fiske, e sa m ap di w la, pa kouri di moun nan fo. Pandan Pòl fiske je l sou majisyen an, ou pa wè, demon an, lè w fiske je w sou demon an, depi se fo li ye, li p ap ka kanpe. Ann ale. Li di l konsa. Ou menm. Ou menm. Ou se pitit Satan. Ou a wè, li di fo pwofèt la konsa se pitit sa. Li lè pou avè w pou n ap denonse fo pwofèt yo nan mitan nou. Èske legliz la tande sa? Paske gen fo pwofèt ki vini nan non Je, ou pa tande kòman yo te rele majisyen an, Ba Jezi. Sa vle di pote non Je, sa se fo Jezi a. Èske legliz la la? E sa fè tout moun k ap rele Jezi fò konn ki Jezi w ap rele. Kote legliz la? Kote legliz la? Tout moun k ap rele Bondye fò konn ki Bondye w ap rele. Tout moun k ap rele Sentespri fò konn ki Sentespri w ap rele. Paske gen fo Sentespri, gen fo Jezi, gen fo Bondye. Èske legliz la la? Wi. M ta renmen legliz la gen konpreyansyon de la pawòl. Ann ale. Se pitit Satan. Ou plen riz ak mechanste anndan w kè. Ou pa vle wè anyen ki bon. Èske w p ap sispann vire la? Kote konbyen pwofèt k ap fè mirak nan non Jezi Ayiti? Gade yon pwofèt m tande, yon pwofèt yo rele Bèje, kounye a li nan kidnapè, li nan bare moun nan lari, boule kawotchou. Yon pwofèt wi, li fè moun bwè dlo pye l. Men kilè n ap soti nan salopri sa mezanmi? Li mete pye l sou tèt moun yo, l ap fè gerizon pou yo, l ap lave pye epi dlo ap desann moun nan bouch moun nan pou l ap bwè. Gade yon peyi, lòm kwè, lòm pa kwè nan bon bagay. E E se sa k ban m pwoblèm, lòm pa kwè nan bon bagay. Moun nan te nan monn nan, li t ap bwè dlo pye bòkò, kounye a li vin legliz, li tounen vin bwè dlo pye bòkò ankò. Legliz, legliz, nou antrave. Nou antrave. Ann ale. Vèsè 11, Kounye a, koute, Bondye pral mete men sou ou. Bondye pral mete men sou fo pwofèt la. Ou pral vin avèg. Bon, ay, beni. Men se pou lespri yo te fè yo wè. Ou p ap wè limyè solèy. Ou p ap wè limyè solèy ankò. Paske lespri Bondye pral fè fo pwofèt la. E m ap di w yon bagay, depi se moun ki vini, ou pa vini byen. Se sa k fè Labib di sa nan Sòm 118, nan dènye vèsè a. Li di, benediksyon pou moun ki vini nan non mwen. Ah, moun sa yo a, y ap beni e y ap rankontre ak benediksyon. Men tout fo yo gen pou yo wont. Ann ale. Menm lè a. Menm lè a. Je Elimas vin bouche. Je Elimas, je fo pwofèt la, sa l fè? Li bouche. Lespri Bondye ki sou Pòl la, ki sou Pòl la, avèg li. Paske Bondye ban nou pouvwa pou n avèg tout kalite demon ki genyen. Zye toupe. Zye.